Bonjour, bonsoir à toutes et à tous. Content d'être avec vous. Vous êtes sur votre chaîne préférée et c'est l'heure d'une nouvelle émission. TikTokeuse Melissa antre nan lis moun k ap fè rekò yo la wi nan peyi Dayiti. Apre Black, e m kwè gen 3 la ki an tèt de lis, gen Diasha, gen Black, e kounye a m wè Melissa antre nan batay la tou. Ebyen, gen yon videyo de Melissa ki pran lari. Kote Melissa li menm ap bay tèt li dwèt. Donk gen bagay nou pa vle repete nan videyo sila. Bon, Melissa ouvè 2 pye l. Pou kiyès li t ap fè videyo sa a? Èske Melissa pa konnen ke se yon risk? Sa kapab rive ke videyo sa a li pran lari. Pa bliye ke e Melissa se yon tiktokez ki te toujou ap mache ansanm avèk Pwofèt Mackenson. Ou wè m di te? Paske apati de videyo sila m panse ke pwofèt la pral yon ti jan mete Melissa de kote. Men depi lè nou te wè Melissa nan videyo kote nan plizyè sòti ansanm avèk pwofèt la, fason Melissa te konpòte l, nou panse bagay sa t ap rive. Gen yon tèm ke nou te itilize nan yon emisyon ke nou fè le 14 pou nou pale de konpòteman skandalivò. Gen de moun fòk yo fè skandal kòmsi yo viv de sa. Ou ka wè videyo Melissa li pran lari epi ou menm kè w byen fè w mal paske se yon bèl timoun, se yon jèn timoun ki te kapab reyalize anpil kichòy sou TikTok la. E poutan li menm se eksprè li fè pou ke li kapab fè it. Ou ka wè kè w fè w mal pou Black epi se eksprè Black fè pou l kapab fè it. Sèl sa pou konprann jounen jodi a la genyen moun ki sipoze evolye nan yon sektè. Pa egzanp, lè w pran sektè pònografik lan, nou panse ke gen anpil moun ki kapab ale dwat ladan l san ke yo pa bezwen al chache siksè lòt kote. Paske lòt kote a l ap twò difisil pou yo. Men imedyatman yo antre la a, ebyen se, m ta kapab di ran yo yo chèche. Mwen pa gen pwoblèm ak yon jenn fanm, ou kapab voye foto, videyo bay yon nèg ou renmen. Men kiyès li ye? Èske se yon nèg ou rankontre? Èske se yon nèg ou renmen anpil? Èske se yon nèg ki fè w pwomès ke, ebyen, lè w voye foto sa ba li, li p ap janm pibliye l? Epi gen yon bagay pou w konprann, lè w se yon tiktokez ou se yon tiktokè, genyen aktivite k ap vin jwenn ou, ou oblije antre nan lojik sa a. Paske sou tiktok la, gason kotwaye gason, fanm a fanm kole, e lè ou resevwa nan men on moun ou trete de bòs, ebyen si gon redevans an retou, ou oblije antre nan lojik sa a. Antouka, medam yo ap fè it nan peyi Dayiti, se vre aletranje konn gen anpil koze konsa, men m panse ke si medam yo vle fè on bagay serye, fòk yo sispann nan koze sa a, paske Melissa, m panse ke se prèske lafen wi pou ou, paske si w antre nan lojik sa a, bon petèt ke ou menm ou ka aksepte pou w viv de sa tou, w ap pwovoke skandal pou w kapab fè it plis, men sa detwi imaj ou tou kèlke pa. Nou prale an Repiblik Dominikèn. An Repiblik Dominikèn gen yon sitiyasyon ki ap evolye o nivo de yon zòn, m pral ba nou zòn sa, zòn nan rele Los Mina. Ayisyen yo an danje o nivo de Los Mina. Ki sa k pase? Gen 2 ti jèn ayisyen, tande byen wi, yo mete ansanm, yo touye yon ti dominiken. Enfòmasyon vin jwenn nou se pou yon istwa de fanm. Yon ti mennaj, e youn nan yo genyen, genlè dominiken an renmen a tifi a tou. 2 ti ayisyen sa yo mete ansanm, yo ta touye ti dominiken an. Sa w tande a la a, ebyen se tèt chaje pou anpil ayisyen ki ap viv nan Los Mina. Genyen anpil avètisman yo voye bay ayisyen sa yo pou yo kite zòn nan sinon y ap rache yo ak manchèt. E dènyeman la a, m kwè le 13, genyen yon vag darestasyon ki fèt e moun sa yo, yo voye yo dirèkteman nan peyi Dayiti. Ok, se pou m di nou ke bagay la vrèman difisil lòt bò a la e gen anpil presyon ki ap fèt pou ke anpil Ayisyen kapab kite lòt bò a. Kounye a gon ti analiz m ap fè. M ka petèt egzajere, men n a padone mwen. Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn, èske se lakay nou nou ye? Ou menm ki gen pitit ou ki an Repiblik Dominikèn k ap moute desann nan lari, poukisa w pa chache mete kontwòl sou li? Si peyi w te bon, m panse w pa t ap al rete an Repiblik Dominikèn. Gen anpil zanmi ki an Repiblik Dominikèn, si Ayiti te bon, yo pa t ap rete an Repiblik Dominikèn. Men piske lakay pa bon, ou oblije ap tchoule vè dèyè pou kapab bwè dlo sal. Reziye w, fèmen je w. Ou pa kab Ayisyen epi ou pa gen papye, ou bezwen al frekante yon seri de espas an Repiblik Dominikèn. E fò m di nou ke anpil nan moun yo arete, yo pimpe pa bò isit, se de moun ki gen papye. Sa vle di, Dominiken yo fache anpil, e menm otorite yo fache pou sa k rive a, paske gon grenn bagay pou konprann. Yo touye yon Ayisyen nou pa ka jwenn jistis. Alevwa, se yon Ayisyen ki ta touye yon Dominiken. Ou santi sa k pral pase? Lè yo touye yon Ayisyen, wi, se kòmsi se yon chen ki mouri nan lari. Alevwa nou menm ki al fè yon zak sou yon Dominiken. Antouka, Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, tanpri silvouplè, humm, fèt atansyon, paske bagay la vrèman konplike la nan zòn sa ki rele Los Mina. 14 fevriye, gen yon rapò ki sòti jou sa. Selon yon atik ki sòti nan kolòn jounal Vant Bèf Enfo, li di, Sous les roses du 14 février, le drame silencieux des mariages d'enfants. Se youn nan fenomèn k ap detwi mond lan. Alò ke 14 fevriye selebre lanmou atravè lemond, ONU li menm, Òganizasyon Nasyon Zini, li alète sou yon reyalite ki frape moun anpil, plizyè milyon tifi oblije marye avan yo rive nan laj adilt. Nan yon rapò ki pibliye le samdi 14 fevriye 2026, Fon Nasyonzini pou popilasyon mande pou genyen yon mobilizasyon entènasyonal prese prese pou kapab mete fen ak pratik sila. Daprè ajans lan, yon fi sou 5 li marye pandan adolesans li, swa anviwon 640 milyon fanm e fi ki jounen jodi a an vi. Chak ane, anviwon 12 milyon nouvo maryaj prekòs anrejistre nan lemond. Tande byen wi, 12 milyon maryaj prekòs, sa vle di moun ki poko menm gen 18 an, anrejistre nan mond lan. Maryaj timoun sa yo konstitye, daprè estrikti sila a, yon vyolasyon manifès dwa moun. Pratik sila a ekspoze jèn fi yo ak gwosès prekòs, souvan asosye ak konplikasyon grav, yon risk akri mòtalite matènèl, sa vle di manman an kapab mouri nan fè pitit. Li antrene tou abandon skolè, timoun sa a ki pa kapab kontinye ale lekòl, e limite pèspektiv ekonomik. Sa montre moun sa yo trè vilnerab fas ak vyolans fizik, psikolojik e seksyèl. Odela de chif sa a, ajans onuzyèn nan soulinye enpak estriktirèl fenomèn sila a. Maryaj prekòs, li frennen devlopman sosyal ak ekonomik anpil peyi. Sa ki lakòz inegalite jan epi tou konpwomèt jefò k ap fèt an favè yon devlopman dirab. Fas ak sitiyasyon sila a, UNFPA reyafime angajman li pou kapab entansifye pwogram prevansyon, bay jarèt ak ledikasyon tifi yo, epi tou soutni otonomizasyon yo. Li mande pou Leta yo ranfòse kad jiridik epi tou tradui angajman yo an aksyon konkrèt pou pwoteje dwa timoun yo epi tou garanti a chak fi libète pou chwazi lavni. Fin de citation. Larisi pran yon pozisyon la fas ak Etazini e Larisi li antre nan yon demach pou kapab soutni peyi Kiba. Eske pozisyon sa pap lakòz bouch long antre Larisi e administrasyon Trump lan patikilyèman Putin e Trump? Tande byen kisa Larisi pral fè, l ap voye petwòl bay Kiba a titre imanitè. Alò pou byen konprann, nou konnen depi lè Etazini pote boure nan peyi Venezuela, li pran kontwòl peyi sa a, ebyen kesyon petwòl la se Venezuela ki te konn voye bay Kiba. Depi lè Etazini li menm li gen kontwòl Venezuela a, li mete yon anbargo sou gaz la ki te konn rive nan peyi Kiba. Donk, Venezuela pa kab bay Kiba gaz ankò. Sa ki lakòz Kiba nan yon sitiyasyon vrèman difisil jounen jodi a. Ò, Venezuela li menm ki pa t konn bay Izrayèl, kounye a, Venezuela voye gaz bay Izrayèl piske se administrasyon Trump lan k ap frape. Pandansetan, bon zanmi li la ki se Kiba pa ka jwenn. Kiba prèske ajenou. Yo oblije kòmanse kanpe yon seri de aktivite e administrasyon piblik lan li pa kapab mache jan li te konn ap mache paske yo oblije ap konsève ti gaz ki genyen an. Ebyen, Lawousi li menm li pran desizyon sa. Tande byen, Moskou dwe voye byento bay Kiba petwòl a titre d'aide humanitaire, daprè sa kotidyen ris Izvestia li menm fè konnen. Ajans Frans Près di a notre reconnaissance Lawousi li dwe bay petwòl nan jou k ap vini yo e pwodui petwolye a Kiba a titre humanitaire. Se sa divès diplomat nan anbasad Moskou yo menm fè konnen, site pa jounal sila jedi maten. Il Karayib la ki li menm ap fè fas ak yon sitiyasyon difisil, anbago peyi Etazini, gouvèneman an anonse plizyè mezi pou kapab soutni peyi sila ki an difikilte. Ti peyi sa a, ki genyen 9,6 milyon abitan, li trè vilnerab depi fen apwovizyonman an nò nwa pa Venezuela sou presyon amerikèn, epi menas Washington pou kapab frape dwa dwàn sou kèlkeswa peyi ki vann petwòl ak Kiba. Nan dènye jou sa yo, plizyè konpayi ayeryèn anonse yo sispann vòl yo a destinasyon Kiba fas ak difikilte li genyen pou kapab ravitaye an karbiran e nan peyi sa. Donk, nou wè ki sa k pase. Kiba prèske pa gen vòl sou li, paske yo pa jwenn petwòl, e Lèzetazini li menm li aksantye presyon yo sou peyi Kiba. Bon, èske administrasyon Trump lan li menm se vle li vle fini ak rejim kominis lan nan peyi Kiba? Antouka, Larisi li menm li pran yon desizyon pou kapab voye petwòl bay Kiba a titre d'aide humanitaire. Kisa sa pral genyen kòm konsekans? Konsekans, èske Lèzetazini li menm li pral pran pozisyon? Èske sa ap lakòz yon bouch long antre Lèzetazini e Larisi? Sèl sa pou konprann. Menm lè w tande tout peyi nan mond lan la gen pwoblèm, youn ap moute do yo, yo anvi batay, fon poze w. Paske yo gon kote yo rankontre. Si yo pat gon kote yo rankontre, a plizyè fwa gen rezolisyon k ap vote pou Ayiti, Lachin e Larisi yo opoze. Enben, sa vle di kisa? Sa vle di mesye sa yo, gran dirijan yo gon kote yo rankontre. Sèl sa pou konprann lè w se ti peyi, se fè efò pou rive nan lis gwo peyi. Depi w pa rive nan lis gwo peyi, W ap toujou foule paske w ap mal sele. Enterè gwo yo, se yo ki konte dabò. Apre sa, enterè ti piti yo. Ou menm ki ti piti, si w fè efò, ou vin nan mwayèn, ebyen konsa tou w ka yon gwo peyi. Lè sa a, w ap jwenn mwens annwi. Men, pou w vin yon gwo peyi, monchè wo, gen anpil batay pou w mennen. Jan nou wè sitiyasyon an difisil nan peyi Dayiti a, gen anpil peyi an Afrik ki sanse konsa tou. Peyi sa yo enstab depi plizyè lanne. Peyi ki stab yo, ebyen, se chans pa yo. Men, sa ki enstab yo, se prèske menm ka avèk Ayiti, se de moun ki pa vle pran konsyans, ki pa deside jenere anvè yon popilasyon k ap soufri, k ap kreve. Ebyen, fò m di nou ke E nan Sud Kivu, an Repiblik Demokratik Kongo, genyen anpil pale anpil, gen dwòn k ap tonbe. Gouvènman an itilize dwòn pou kapab frape yon seri de gwoup ame. Nan lès Repiblik Demokratik Kongo, alò ke sese-l-fe dwe antre an vigè le mèkredi 18 fevriye 2024, 2026, Gen gwo konba entans ki karakterize pa bonbademan ki ap rapousib nan wo plato Minembwe an tèritwa Fizi, pwovens Kivu, antre konbatan Twirwaneho alye AFC M 23 e lame kongolèz apiye pa lame bouroundèz epi tou milis Wazalendo. Pouswit konba yo kontinye malgre apèl samdi 14 fevriye a peyi Etazini pou kapab genyen yon sese l fe, ebyen sitiyasyon an li vrèman difisil nan lès Repiblik Demokratik Kongo. Sa gen plizyè lane, je m rapèl depi 2012, depi lè m ap fè jounal, mwen toujou ap jwenn, mwen toujou ap li yon seri de article sou Repiblik Demokratik di Kongo e lès peyi sila toujou fè fas ak anpil pwoblèm. gen yon seri de faksyon militè, de gwoup ame, ebyen gwoup sa yo toujou ap simen vyolans nan peyi sa a jiska prezan, sa prèske genyen 10 a 15 an e plis. Ebyen kote ke lès Repiblik Demokratik nan Sid Kivu menm, ebyen sitiyasyon li toujou konplike. Se menm jan avèk Ayiti. Ayiti, sitiyasyon Ayiti deteryore nèt se aprè lanmò Jovenel Moïse an 2021. Donk, vous imaginez, 2021 a 2026, nou gen 5 an depi n ap patoje nan vyolans, nan mizè, nan povrete ekstrèm, nan tout pwoblèm yo. E malgre sa, pèp ayisyen an toujou reziste, li toujou debou. Men, nou sèlman bezwen yon seri de moun ki pou pran konsyans. Kit ou te bandi, kit ou te leta, kit ou te dirijan, kit ou te òm politik, sèlman konsyans ak lanmou ki kapab sove nou. Paske si nou mete sa yo an avan, ebyen gon seri de moun ki konn ap foure bouch nan afè nou, yo pap kapab foure bouch ankò. Lè sa se konsèy y ap kapab ba nou. M panse nou kapte. E se konsa nou pral tande Mathias. Mathias Pierre, ki li menm pale de akò politik. Paske sans un accord politique, òganize eleksyon nan peyi sa a, li parèt vrèman difisil. Donk lè w se Leta, on n'improvise pas toujours. Bon, se yon pati politik se dabò yon estrikti, se yon enstitisyon. E sa vle di se des rares partis politiques du pays, le PDCH a, ou encore avait un manifeste doctrinal qui est le caritatisme. C'est un document, et d'ailleurs, que Marie-France m'avait passé et qu'on a étudié pendant longtemps. Et pour regarder, et je parle d'un parti qui est né en 1978, le 5 octobre, et le feu pasteur Sylvio Claude avait pris son temps et d'autres dirigeants du parti pour écrire un document. Le caritatisme est basé sur trois éléments fondamentaux. Et c'est d'abord, c'est le socle idéologique du parti et c'est basé sur la charité et la liberté et les opportunités égales. Alors, certainement, pour Sylvio Claude, c'était, il faut donner la même chance à tout le monde. Mais là, dans le cadre du caritatisme réorienté. C'est pas uniquement ça. Le caritatisme, c'est pas donner la chance à tout le monde. Non, à savoir, n'oubliez pas que Sylvio était un pasteur. Ça veut dire, dans sa vision du parti, et ces trois piliers étaient extrêmement importants et le parti est construit sur ces trois piliers. Et là, nous avons pu faire un travail de réorientation, ce qu'on appelle le caritatisme réorienté, pour adapter l'idéologie du parti aux circonstances actuelles. Donc le 31 janvier, on a eu un atelier de travail avec différents membres. Et dans le cadre de cet atelier, on a produit des réflexions en atelier sur le document réorienté. Et certainement, c'est, jodi a, se sou baz dokiman sa ke nou menm, n ap dirije pati a. Men an plis, kontinye angaje pati a e fè des recrutements des membres, et cetera, pou ke nou ranfòse pati a e nan baz, pa inikman yon pati ki pou ale fè opozisyon politik, pale politik, et cetera, men ede prepare de lidè, ede prepare de dirijan, ede prepare de moun ki kapab pran responsablite pou dirije peyi sa. Men se kòmsi nan la, se prepare de moun pou ki ka pran responsablite yo nan fè charite, wi. E egzakteman, se la qu'il faut parler. Paske, an fèt, lè n ap pale de charite, ou ka toujou panse ke charite se bay. E bay moun, tankou l fèt jodi a, ou gon Leta kote ke nou genyen des institutions. Lè pale de òganism Non, je vais te dire, je explique. Ou gen de moun ki toujou bezwen. Ou gen de moun ki toujou, kòm ta di w sa, k ap chèche, e Leta l ap veye nan kad vilnerabilite moun yo pou yo di, o, kisa m ka ba nou? Jodi an nou di ke odela de repons a detrès ou ankò e de pratik ponktyèl de charite, e s on prensip striktiran de laksyon piblik ki oryante tout politik sosyal, ekonomik e enstitisyonèl pati an vè lenklizyon, vè la jistis sosyal e leta de dwa, nan on senp bi de redwi vilnerabilite. Paske jodi an, nou sèvi avèk moun yo, nou sèvi ak mizè moun yo, nou gen yon pakèt enstitisyon, li voye 10 goud bay moun yo, li voye 15 goud bay moun yo, lè gen lekòl, eksetera. Men, se pa kankou se de dwa ke moun yo genyen. Ò, jodi an, fòk nou konstwi yon Leta ki ranvèse sikonstans sa. Sa vle di ki pran moun yo pou moun, e ou pral wè nan aks priyoritè yo, yonn nan eleman de aks priyoritè pati a, se konstwi kapital imen. Sa vle di ke gen anpil moun, men kisa n ka fè avèk yo? Moun yo de kisa yo viv jodi an? Yo viv de dyaspora k ap voye kòb pou yo, yo viv de yon zanmi, yon fanmi k ap voye yon ti bagay pou yo ki pou pèmèt yo siviv. Jodi an, kòman pou n transfòme moun sa yo, jodi an ke n gen ki ap viv de charite yo, an de moun ki vin yon motè de transfòmasyon. An ba yo travay, kreye pou yo kab kreye richès. Lè pati an fè l konsa, èske pa gen yon dinamik de devlopman de sa ke yo rele parazitism tou? Paske si w di konsa w ap fè charite, donk se ou ankouraje yon moun rete nan sitiyasyon ke yo ye a, paske ou menm, si w pran pouvwa a, ou pral fè yo kado, ou pral ba yo. Ò, si w te di ke w pral fè yon lòt bagay, pa egzanp, pèmèt ke chak moun genyen yon sètèn endepandans pa rapò a otrwi, donk lè sa mwen menm m t ap plis renmen, m te ka plis di konsa ke o, o, m ap mache avèk pati sa, paske omwen l ka ede m grandi. Men si w di m ou p ap ede m grandi, ou pare pou fè, pou charite m bagay pito, donk lè sa, ou envite m a rete nan sitiyasyon ke m ye a, paske w la kòm papa, kòm prezidan papa, papa bon kè, pou w ap pwolonje men ban mwen, mwen menm pou m la pou m ranmase san m pa oblije fè efò avèk tèt mwen. M reprann, m reprann prensip lan pou m esplike w li trè byen, se ke kò, sa vle di eleman de baz de ideyoloji pati an, li chita sou yon prensip, la charité vue de la charité chrétienne. La charité vue de la charité chrétienne pa vle di pou m ap ba w tout lajounen, pou ap mande, pou m ap, anfen, dans le terme créole, sans kreyòl la, sa vle di ke jodi a nou se yon peyi kote tout moun ap viv sou charite. Se yon moun ki lòt bò k ap voye 50 dola, k ap voye 20 dola ki pèmèt moun yo kapab viv. Nou pa genyen yon sosyete ki ap kreye de richès atravè la création d'emplois. D'ailleurs, le slogan, se bâtir une Haïti juste, solidaire, productive. E productive paske si w pa gen de moun ke w fòme, ki prepare, ki kapab konstitye yon kapital imen, kote w kreye de zanplwa pou yo vin travay, pou kontribye a devlòpman ekonomik sosyete a e a kreyasyon richès, sètènman ou pase akote. Donk, jodi an, fò ke ou pral wè ke nou pral pale de elit lan gen yon grand responsablite, n ap pale de elit ekonomik politik, pou ajanse dabò sistèm politik la pou ke gen jistis sosyal, pou ke gen eta de dwa pou tout moun, men de lòt kote pou ke w gon elit ekonomik tou ki li menm angaje l nan kreyasyon danplwa. An dotre tèm, 12 milyon moun nou gen Ayiti yo jodi a, olye se de moun k ap viv de depandans de 10 kòb y ap voye ba yo sot lòt bò, men se moun k ap travay, e nou pral gade toutalè pou nou wè ki aks ki priyoritè ki pou pèmèt ou kreye anplwa pou bay moun yo travay, Men sètènman fò w gen lekòl, fò w voye yo lekòl, fò w voye yo nan inivèsite pou yo gen metye, e konsa ou kab konstwi yon sosyete ki diferan de sa n gen jodi a. Nou pral nan eleksyon. Pati a pral nan eleksyon? Bon, sètènman, yon pati politik, e PDCH toujou al nan eleksyon, e yon pati politik, objektif li, sètènman, se al nan eleksyon. Ok. Ou kwè nan eleksyon ke yo anonse la, e aparaman, la se ansyen minis la wi ke m poze kesyon an. Se pa prezidan PDCH la. Bon, e, m panse ni yonn ni lòt pa fè yon diferans, e dan la mezi ou, Non. E pa gen yon kesyon de kwè, Men de preferans gen yon kesyon de gade paramèt ki anfas nou yo. E jodi an, nou genyen, e certains peuvent parler d'une nouvelle transition, mais d'autres peuvent dire carrément c'est la continuité de la transition qui a commencé en 2024. En d'autres termes, jodi an, tranzisyon sa a, objektif li te gen 3 objektif prensipal. Se te dabò kreye stabilite, sa vle di atravè bay sekirite, e pou l te fè refòm konstitisyonèl, e sètènman pou l te òganize dè eleksyon nan peyi a. Est-ce que ces élections-là sont possibles cette année? Mentnan, lè paramèt ki pou pèmèt ke ou òganize eleksyon pou ke eleksyon yo fèt yo, m pa kwè jodi an paramèt sa yo, yo ko verifye. Pou dè rezon senp e teknik. Pou fè eleksyon, e se sa k fè w ap wè ke yo poze le pwoblèm de la sécurité. Ou pa kapab fè eleksyon si ou pa gen sekirite. Men, m pa vle pran nan pyèj pou di, si pa gen sekirite, pa gen eleksyon, donk tan ke pa gen sekirite, pa gen eleksyon. Mwen panse ke dinamik la, fò w travay, m panse ke sa ap fèt un petit peu, w ap travay an paralèl sur 2 aks yo. Retabli sekirite, retabli sekirite, menm de manière minimale. Mwen panse ke jodi an, il y a une peur qui est dans le camp de la population e nan kan Leta a, paske Leta a oblije abandone tout espas de gouvèneman ki gen sou Channmas lan pou ke li jwenn de lòt kote pou l refijye l, paske efektivman Leta a pè de bandi yo. Donk m panse ke gen yon rekiperasyon ki pou fèt, fò ke transfè pou mwen pè sa a, li soti nan kan Leta, li soti nan kan popilasyon an pou l al nan kan bandi yo. E sèl fason ke l ka fèt, mwen panse ke an desanm lan gen de aksyon ki poze kote ke gen de rezidans aparamman e de chèf de gang ke yo kraze, men sa ne suffit pas. Mwen panse ke jodi an fò ke Leta a kab 1 kaptire de chèf de band sou fòm, yon fòm ou sou yon lòt, fè popilasyon an wè yo sou yon fòm ou sou yon lòt, sa nou ta vle di mò ou vivan, e ki pou pèmèt ke bandi yo, yo pè. Jodi a m pa gen lenpresyon bandi yo pè, sa fè prè de 3 a 4 an n ap goumen ak bandi, tous les chefs de gang sont encore présents et vivants e yo an plèn fòm e y ap pale sou tout rezo sosyo. Sa se le premye eleman. Dezyèm eleman ke w gen pou fè, fò ke ou òganize eleksyon. Pou òganize eleksyon, le fait qu'il y avait un accord politique, ki se te l'accord du 4 avril, ki li menm kèlke pa fini le 7 février, donk il faut un autre accord politique avec les éléments de la classe politique. L'objectif de cet accord, se rive mete n dakò sou objektif pou swit tranzisyon. E m panse ke akò politik sa a li menm, li gen pou l genyen angajman pou ke gen eleksyon. E le fèt ke CEP a li menm te deja soti yon kalandriye elektoral ki di ke eleksyon ap fèt an out e sètènman le 7 fevriye pou remèt pouvwa. Donk fò ke o nivo gouvènemantal, fò ke de manyè trè klè ke eleksyon yo, yo demare. A savwa ou pral gen nan kalandriye a anrejistreman dè pati politik, anrejistreman de kandida, men pa gen kenn nèg ki pral anrejistre pati politik ou pral anrejistre kandida, si l poko wè kòman l ap fè kanpay. Donk, gen de aksyon imedyat. Pa egzanp, fò ke le centre opérationnel des élections yo se Pòtoprens yo ye, jodi an Pòtoprens anklave. Ayewopò Pòtoprens fèmen, majorite materyèl elektoral yo soti lòt bò e yo vini pa avyon. Answit, lè yo rive la a, nan Pòtoprens lan, fò ke materyèl sa yo kapab transpòte nan diferan depatman, sa yo rele yo biwo depatmantal yo. Pou yo rive nan biwo depatmantal yo, fò ke ou ta ka angaje atravè les axes routiers, nò, sid, sant, ki pou pèmèt distribisyon materyèl sa yo. Jodi an, tout aks woutye yo, yo bloke. Comment on va le faire? Il y a certainement des solutions qu'on peut analyser, men jodi an, se la réalité. Donk, ki mesaj ke w pral voye, ki sa ke w pral fè, ki pou pèmèt debloke aks woutye yo, ki pou pèmèt Éventuellement, si le centre opérationnel des élections demeure à Port-au-Prince, twazyèm éléman pou konsidere par rapport à la question des élections, le département de l'Ouest, li reprezante apeprè 40 à 42% de l'électorat haïtien. Li te reprezante oubyen toujou reprezante? Apeprè toujou prèske reprezante. E moun ki deplase yo? Bon, sa se yon kesyon ke CEP ap gen pou resevwa. Men dans la base de données de l'ONI, se sa li ye. Ou gen Lartibonit ki reprezante apeprè 12% de l'électorat. E ou gen tout ba Artibonit lan ki pratikman anklave nan men bandi. E ou gen le département du centre ki li menm genyen yon trè grand pati de zòn Mibalè ki okipe pa des bandits. Donk ou ta kapab di apwoksimativman ou gen 52% moun ki ka vote yo, yo nan de zòn ki anklave. Donk si yo nan de zòn ki anklave, se kòman pou dezanklave zòn sa yo ki pou pèmèt ke ou fasilite moun yo al vote. Donk sa yo se de pwoblèm teknik reyèl. M panse ke se gen de bagay ki ka fèt, e m te di l nan mikwo sa deja, il y a la possibilité, si nou, si yo rezoud pwoblèm e sant operasyon elektoral la, pa egzanp ta mete l o Kap Ayisyen, kòm gen plis fluidité de déplacement par air du Cap Haïtien, ou kapab fè sa o Kap. Sa se le premier élément. Le deuxième élément, ou ka tou òganize des élections hybrides, sa vle di nan tout zòn kote ki anklave yo, tout zòn kote moun yo pa ka deplase fizikman pou y al vote, ou fè yo fè vòt elektwonik, men tout ceci doit être testé, il doit y avoir un plan opérationnel pour le faire. Se ou fè eleksyon ibrid, donk ou ka vote fizikman, men si w pa ka deplase, ou gen mwayen pou kapab vote elektwonikman, se de bagay ki posib, ki pou pèmèt eleksyon an fèt, men fòk ke li antre nan kad akò politik ke w ap gen avèk sektè politik yo. M byen kontan w antisipe, paske se kesyon sa nou pral poze w, ki chwa jodi an ki senpoze, ki chwa ki enpoze l jodi an, vòt elektwonik, fè eleksyon menm jan bagay yo te konn ye lontan, pran 3 mwa avan n bay rezilta, oubyen vòt ibrid, donk, Se sa ke m te pral wè avèk ou nan dezyèm pati an. Men m kontan ke w antisipe, men n ap retounen sou li ankò paske aparamman toujou gen de pwojè de ce genre men ki bite, si w vle, sou des obstacles de la part des partis politiques et de la part des membres de gouvernement également. M ap wè sa avèk ou, sitou w a pale m de eksperyans pa w la ou menm lè w te, èske w te pwopoze vòt ibrid lan, menm si sitiyasyon, kesyon sekiritè la, li pa t jan l ye jodi an, men èske li pa t à l'ordre du jour nan plan pa w la ou menm? N ap fè sa lè n tounen. Poursuivez, madame, monsieur, la rubrique Le Point de Radio et Télé Métropole. L'ingénieur Mathias Saint-Pierre, président du PDCH, ancien ministre chargé des questions électorales, est l'invité de ce matin. À tout à l'heure après la pause. Le Point est une courtoisie de la BNC, Banque Nationale de Crédit, Unipièce, représentant les batteries Bosch, Arcordia Shipping et Lissaloto. Bienvenue, madame, monsieur, à la deuxième partie de la rubrique Le Point de ce matin avec Mathias Pierre. Nou t ap pale de eleksyon. Èske w te tante ou menm itilize vòt elektwonik ou ankò èske w te èske w te pwopoze l? Si wi, bon, se vre ou pa t gentan fè eleksyon an, pataje reyaksyon yo avèk mwen, kisa k te di, èske w te gentan kòmande des équipements en ce sens aussi? Bon, pa mwen menm pèsonèlman, le CEP, men e la desizyon ki te pran an 2021, se te dabò fè refòm konstitisyonèl la, nouvèl konstitisyon an, e sètènman fè eleksyon. Donk, il était clair ke fòk moun ki nan dyaspora yo, ke yo te vote. Donk, dans un premier temps, ONI te gentan ouvè tout yon seri de biwo nan tout yon seri de, paske nou te konsidere misyon diplomatik yo ki ta pral kankou de centre de vote. Donk, ONI te gentan mete tout les dispositifs en place pou moun yo kab fè kat yo de dyaspora etan nan peyi kote yo ye a. E CEP a te gentan menm fè des expérimentations en termes de tests pou te pèmèt moun ki te nan dyaspora yo, yo te vote e de manière électronique. Donk, e se pa de bagay ki nouvo, sèlman li mande pou ke ou teste yo, pou asire w ke se pa nan moman vòt lan ke ou pral, donk, se sa k fè referandòm lan te pral yon eleman de tès majè, piske se yon vòt senp wi e non, E sètènman, lè w rive nan faz eleksyon an, e dekrè elektoral la te prevwa tou ke CEP a te genyen pou l te kreye des circonscriptions électorales anndan dyaspora a, pou ke moun ki nan dyaspora a, l ap vote pou kèlke depite ki t ap genyen e yonn ou de senatè ki t ap soti nan dyaspora a, ki reprezante dyaspora a. Donk nou te gentan prevwa sa yo. E m panse ke jodi a. Lè w te soumèt pwopozisyon sa a bay CEP dalò lan, e bay gouvènman an tou, sa w te jwenn kòm reyaksyon? Non, tout moun te dakò. Sa vle di ke se de bagay ki te kòmanse teste o nivo CEP, e nou te gentan fè de tès, tout bagay, ya, sou modèl ki ta pral itilize pou vòt lan, de bagay konsa, ya. Sa tès la te bay? Non, sa vle di ke potko gen vòt, men les dispositifs, ou ankò les dispositions ont été prises pour que sa te materyalize. Et voilà, c'est la fin de cette émission. Merci à vous toutes et à vous tous. N'oubliez pas, avant de partir, de vous abonner et d'activer la clochette de notification pour recevoir nos prochaines vidéos. À la prochaine!